Men m vin ka mennaj mwen gade kilè l ye y ap separe manje. Yo mande m si m p ap manje, gen yon ti pitit lòt bò a k ap vin di konsa, o non, o depi sou jan l ye a, o moun sa pa manje ka moun. Bon pa t fè w pa retire manje a pou mwen. Fout yon ekip kout pwen anba kè w. Apre sa m tande l ap vin di m konsa, o sòti visye, sòti visye. Moun yo ap vin di m konsa, o pa okipe l, yon ti pitit ki frekan l ye, konsa l ye, pa okipe l. M konn nan tenten a timoun. Humm ok Kite yo pa retire manje a pou mwen ankò la pou wè la wap vin ranse la m fout yon ekip kout pwen anba kè w tou grangou la apre sa m wè moun yo fin banm manje lap gade m nan je lap twaze m m pran manje m desann anba nan machin nan apa m vin manje la kounya la yo ka pèmèt la pou di o m te manje lakay yo non paske m pran manje a m nan machin mwen ansanm avè l m pa manje ka moun. Wè kote m kwaze ti piti sa, m ap fout yon ekip kout pren, tonnè kraze m, li pa bezwen kite m kwaze avè l ade.